Quand les princes du port gardent en main le sort de milliers d'exilés mal du mal du pays. Nan kwizin nan ke w fè a, kisa ki pwen fò w ladan l? Epis. Tankou mwen menm sèvi avèk tankou men epis la silvouplè. So. Marinad, marinad konplèt? Wi. Ok. Paske w gen tout bagay. Li tou gen marinad ladan? Non, li pa gen marinad ladan. Non, sa ka fè marinad. San farin? Marinad vle di se yon bagay ki pou marine. Marinad konplèt. Ok, spicy, chili. Ok. Ya, gen piman ladan l. Ok, ok. Li gen bon gou, li gen piman. Sa a pa gen piman. Sa a ou ka mete li nan tout. Toujou bon gou, men san piman. Tout gen bon gou, men san piman. M ka goute l konsa? Wi, ou ka goute l. M pa al fò, so. M pran piman. Ou pran piman, ou pran gou. Ou di ou pa t bezwen sa yo ankò? Oh, diri. Latibonit se pwodui diri anpil. Diri lalo. Diri lalo. Ok. Ban m di w. Talè m ap montre sa. Li gentan dous, pa vre? Wi. Lòt kòb lan. Oh, m ka fè ti ede mwen. Ok. Je men ki ka pi alèz. Tankou gen de men goch pou fè sa, non? Kite m, kite m. Pi ba pou m pa gen viktim. Ok. Non, sa ap vide nan sa. Oh, pa fò. Ou mèt vide tout. Vide tout. Li tounen nan men m wi. Se pou pa brile, men it's ok li tounen. Sa, definitivman se mwen ki fè l. Anfèt, kredi an pou li, men se mwen ki. Wi. Yeah. Pa mete twòp. Wi. Lontan te gen anpil kafe Latibonit. Zòn kote m soti an bay anpil kafe tou wi. Ok, ki zòn ou soti? Bèlans. Bèlans. Mòn Bèlans bay anpil kafe. Kafe an pa cho oubyen li cho? Li cho. Sante. Si nou pa ta ka mete lèt etranje ladan, nou ka met lèt bèf? Wi. Oubyen lèt kabrit? Ou bon bèf? M toujou di m bezwen yon bèf. Ki pou leve yo chak maten oubyen? Non, pou pou w ap pran lèt ladan chak maten? Wi. L ap gen yon gou wi. Ou pran l la pou desann. Bravo.